Yo, mesye, wè bwason sa n ap vann, sa n ap bwè la? Bwason sa vann pi chè Chili, mesye. Sa vle di, gon valè nèg k ap fè baz ki pa janm ka achte yon bon bwason pou yo bwè. Gen bagay, gen bagay. Baz la rèd la, mesye, baz la rèd la. E mwen k pou di w monchè, sa m fè mesye, wè bagay sa, ay bout bagay ki nan men nou la, mesye. Kaka, yè swa m al nan yon disko e fann fann moun. Se talè mesye, madanm mwen rele m, fon ti silans. Alo cheri, sa k ap fèt mon amour, ou anfòm? Ah ya ya, men ok, n a pale, n a pale, ya. E, mesye, se tou gen fanm k ap rele l mesye nan baz la. An pa konn bagay yo, bon bagay li ye. Ban nèg sa son orijinal li ye, ou pa konnen, ou bliye misye, ou bliye sa misye fè, bote fanm menn. Baz la di nèg yo ap koule gwòg epi tou n ap kase moun. Yon bagay k ap fèt nèt. E konsa bagay yo ye menn. Bagay rèd, bagay rèd. Bagay rèd. Mwen ak kòson mwen va. Ak kòk bagay moun mwen la. Ak kò sa k pase menn? Sa k pase? Bagay la fèt. Reveye w menn, reveye w menn. Ou pa ka pran baz kwa pran. Epi fè kwa rele madanm nou Ou bwè twòp menn. Ou bwè twòp. Mesye. Ou bwè twòp. Mesye talè m pral rele madanm mwen mesye talè silvouplè. Alo cheri, kote w ye la baby? An ebyen ok pa gen pwoblèm. Mwen m nan baz la avèk blòdè m yo la, n ap trip ou konn bagay yo ye konsa yo. An ebyen ok bebe pa gen pwoblèm. Ebyen ok. N a wè pita nèg. Ebyen ok. Ya. E ti nèg yo lè fè chaje depi Ayiti. Anben, anben, mwen la tout nèg gen fanm sof mwen ki pa gen fanm la. Degaje w, degaje w chache moun. Sexy a gon jan l fè l vin fresh. Sexy a gon jan l fè l bas. E mwen k pou di w ba. Chè, bagay serye nèt. Kot madanm ou? Madanm mwen, l ap dòmi monchè, ki bagay sa? L ap dòmi, l ap dòmi. Li nan lari. Non chè, m kwè nan madanm mwen monchè, l ap dòmi. Rele l pou tande sa l ap di w. Rele l. Pou tande sa l ap di w. Telefòn blòdè ap sèvi mesye. Alo mi amor. Mi amor. Sa k ap fèt bebe? Kote w ye la menm? Ah ou lage mawo chak jou w ap bay mawo manti bagay sa yo menn. M pa gen sèl ou menm. Ah bebe, e a madanm mwen ou pa kwè nan mwen? E mwen wa bebe, ou pa kwè nan mwen cheri? Kyèt mesye, tann dat m la pou kò m, ban m ale ak kò m konn kote l ye fè l ta vin jwenn mwen la. M ta byen renmen l wè kote m ye la. M nan baz mwen la. Hey! Yo rele m papa. Ok cheri, ok. Pa gen pwoblèm. N ap wè talè. Alo? Alo, cheri, kote w ye la? Sa k gen la, baby? Kote w ye la? Oh, menm sou plas kote n konn abitye a wi, vin jwenn mwen non. M anvi wè w. Oh. Ebyen m ansanm. Ebyen pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. A kiyès ou ye la? Ebyen ok, pa gen pwoblèm non, mèt vin avè yo. M ta byen rekonèt zanmi w yo. M ap vini. M ap vini. Ebyen ok. Mesye, m prale. E gen madanm mwen rele m la, but. E nou pa fè anyen la. Mesye, ki fè misye te tris konsa? E fanm nan potko rele li mesye. Misye tris konsa mesye. Fanm nan potko rele li mesye. Ok, si fanm nan rele m, yo oblije, si m gon fanm ki rele m, pandan m nan baz la, fò l rele m, fò se gen fanm ki rele l tou mesye. A men mesye, se bagay la e konsa. Non, wè. Mesye, nou pa fè anyen, nou 3 la avè m. Non men nou prale. Byen pran san pou m ka gade li. Rapid m rive sou li, apwòch mwen gentan fè l krezi. Fanm nan swag, li klasik anplis li gen anfòm sou li. Rapid vit m gentan ap fè vizyon mwen avè l sou li. M di l hi, li di m hi, comment tu vas, m di l byen. Fanm nan vibre tout anndan m anlè l di 120. Di m kòm li apye, èske m ka ba l woulib lage l pi ba la. Li di m pa gen pwoblèm paske l pa rete lwen kay li pi ba la. Fason l pale avè m nan m gentan wè l pran tiz nan mwen. E mwen m gentan ap trete l tankou madanm mwen. M mande l pou n wè pita, li di m e poukwa pa kounya. Li di m pa bezwen pè paske pa gen lòt moun nan kay la. M pa konprann. Bon mwen t mennen w la, m poko prezante w madanm mwen men w gentan ap bo l. Madanm ou? Sa se madanm mwen mesye. Se pa madanm marye m nan? Oh oh! Se pa fanm ki di kounya boutèy wonm 4 9 mwen tou. Bon kou papa.